Bonjou, bonswa, mwen kontan avèk nou nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa mwen menm Angeline Michel. Jodi a mwen vin pale nou de kachiman, kachiman ki gen anpil enpòtans pou sante nou. Kachiman gen vitamin C, vitamin A, B6, B2, B, fè, fosfò, kalsyòm, potasyòm, manyezyòm, glisid ak fib. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman w ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Jounal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Nou retounen apre poz lan. Jodi a n ap pale w de kachiman. Kachiman trete plizyè maladi. Tankou si w fè dyare, ou ka fè yon ti te fèy kachiman. Ou gen rim, disenteri, pwoblèm gastrik, ou kapab itilize fèy kachiman. Li gen plizyè pwopyete tou. Li konbat enflamasyon, li bon pou vè, li se yon astrenjant. Lè yo pale de astrenjant sa sa vle di? Astrenjant lan se li menm ki ede w resere tisi vivan yo. Li tonik, li analjesik, li antispasmodik, li stomachik. Sa stomachik lan vle di? Stomachik lan, li fasilite dijesyon, li bon pou lestomak. Kachiman kontribye nan ranfòse sistèm iminitè nou. Li amelyore vizyon, sa vle di li bon pou zye ou. Li konbat bakteri. Li bon pou doulè, migrèn, antòs, doulè rimatism. Li bon pou doulè dan. Prekosyon, fèy kachiman, li bon pou vè. Enfizyon rasin kachiman, li bon pou diminye fyèv lan. Pandan m ap pwofite remèsye tout fanatik Echo Jounal yo ki abòne e sa gen pou abòne yo. Pa bliye like, kòmante. Ou kapab swiv nou sou Twitter, YouTube, Facebook, sou www.echojounal.net. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.